La Reine d'Haïti ki se mon konpè Nina Maïcha, e moute live li kase mete nan men ni Mendel, ni Ralph, ni Maricena, ki kouri paske yo pa ko tande Nina ki di Nina mouri. Jiska prezan, li di l pa konn si Nina ni mouri ni vivan, men li di omwen Mendel avèk Ralph, avèk tout lòt atis Facebook yo, ta pran plis enfòmasyon. L ap ban nou plis detay, epi li di nou rete demen si Dye ve, l ap konfime nou èske vrèman Nina Maïcha mouri. M te di nou sa nan videyo an, e sa t ap vrèman lèd pou Mendel oubyen Ralph ta fè yon gwo rimè konsa sou moun nou konnen malad e yon rimè ki ka fè anpil moun mal, ki ka met anpil moun malalèz. Ou menm, fanatik Nina Maïcha yo, pran yon ti pasyans pou demen si Dye ve, konsa la rèn ap antre an kontak avèk fanmi Nina Maïcha, konsa n ap konnen èske se vre li mouri. Ann al tande la rèn ansanm avèk mwen. Pa griyen dan w anba live la. Now is not the time. But no, my voice is definitely gone. What I want to say to you guys is, sa m vle di nou, nou tout k ap gade m la, anpil moun kounye a la bezwen fè hit sou Nina. So, pa bliye l se yon manman pitit. Menm si m te gen pwoblèm avè Nina, mwen menm avè Nina nou go our separate way. Si se vre, paske anpil nan nou menm kounye a la k ap pale sou Facebook, nou pa konnen. Nou pa konn on mèd. Nou pa konnen. M rele lopital kote Nina te ye a. M rele lopital kote Nina ye a. Nou pa konn on mèd. Kòman nou fè konnen? Èske se Nana k vin monte k vin di nou Nina mouri? Èske se frè l lan k ap viv Providenciales ki vin monte li di nou ke Nina mouri? Èske ti sè l lan k ap viv an Ayiti, èske se li menm ki vin monte ki di Nina mouri? Pitit fi Nina k ap viv Sendomeng nan, èske se li menm ki vin monte li di nou Nina mouri? Wow! Wow! I'm really shocked. I'm really surprised pou m wè certain people behavior. M pa pral vin pran pòz me and Nina was best friend. Depi ane pase, nou pral gen 1 an oubyen 2 zan, mwen menm avè Nina, we haven't been so close. But Nina was one of my close friends. Yeah. Nan tout moun sou Facebook la, nan tout dat nou wè m ap drive la, se 2 moun sou Facebook m mennen lakay mwen. Nina avèk Guerline Souffrance. M pa janm mennen moun lakay mwen. Jamè ditou, paske moun sa yo, m te, telefòn nan pral mouri, shit. M te pran yo pou zanmi m. So nou tout ki anba live lan, nou tout kounye a la, k ap voye monte, tanpri souple, chèche konnen anvan nou vin pale. Je t'en supplie. Chèche konnen. Ok? Chèche konnen anvan nou vin di sa nou gen pou nou di. Nou renmen woy woy, nou renmen bèl mèvèy. Menm DJ Bèbè m wè ap fè 700 moun sou do Nina. DJ Bèbè ap fè 700 moun sou do Nina. Humm! Papa, humm! Sa sèlman m ka di. Matant Mari, kote w ye? Matant Mari, matant fi Nina te konn rele manman ki abite nan Bouklin nan. Matant Mari, m konnen w pral tande live lan. Kote w ye? Kote w ye? Kote w ye? Epi m ap di nou yon bagay tou, moun ki sou paj Nina Maïcha yo. Moun ki sou paj Nina Maïcha yo. M ta swete nou pa fè pati nan bèl mèvèy sa yo. Si nou vin ap kouri bri lanmò tifi a l pa mouri, m ap fè yo desann paj Nina a. M ap repete sa ankò. Moun ki sou paj Nina Maïcha yo. Non m se la reine d'Haïti, David Ashley. Si n ap patisipe nan bèl mèvèy k ap fèt sou Facebook la, sou do Nina, m ap fè yo desann paj Nina. Kwè m si nou vle. Paske nou tout k ap pale la, m poko janm wè yon fanmi Nina vin la vin pale. M poko wè ti sè Nina oubyen frè l vin la yo vin pale. M poko wè Nana Modèl vin la l vin pale. Men nou tout ap voye monte. M ap di nou yon koze ankò. Moun ki sou paj Nina a, si nou panse ke n a pral fè patisipasyon nan bèl mèvèy ki gen sou Facebook la sou do Nina, m ap fè yo desann paj la. Nou tande mwen? M ap kontakte Facebook. M ap pral chèche tout post nou, youn nou tout nèt k ap mete sou do Nina. M ap voye l bay Facebook. M ap fè yo desann paj Nina. Mwen pwomèt nou sa. So m ta swete nou menm ki sou paj Nina, nou p ap fè pati nan bèl mèvèy k ap pase sou Facebook kounye a la pou le moman. Joseph, m ap mete w deyò. M pa t voye rele w la ok. E jodi a w konnen m masisi. Frè Nina, sè Nina, nimewo telefòn mwen se 404 840 89 46. Nenpòt kote nou ye nan lemond lan, nou ka rele m kòlèk. Nou pa ka peye pou apèl lan, fè yo rele m m ap pran apèl la. Nenpòt kote nou ye nan nenpòt sitiyasyon nou ye. Di nenpòt moun sa, nenpòt moun ki wè yo tou. Nimewo telefòn mwen se 404 840 89 46. Si se ta vre, Nina ta tonbe l mouri, kwè m si nou vle, m ap rale lajan nan pòch mwen, m ap ba nou l tankou fanmi Nina pou n al fè sa nou gen pou nou fè. Pa okipe okenn moun sou Facebook la la ki bezwen vin fè bèl mèvèy sou do Nina. M ap repete sa ankò, fanmi Nina yo, m konnen nou, m konn kiyès nou ye. M konn nou tout. Nenpòt bagay ki rive Nina, nou mèt rele m sou kòlèk. M ap pran apèl nou, m ap fè sa m kapab avè lajan nan pòch mwen. M p ap vin la pou m vin mande yon moun yon goud. M pa bezwen yon goud nan men nou youn la. M ap fè l avè lajan nan pòch mwen. Paske Nina se makomè m li ye. Believe it or not. Ti Nino, Alejandro, se fiyèl mwen li ye. Wè m chita anndan kay lan, lè tout moun ap rele m telefòn mwen hasn't stopped ringing. Ou konn sa k vin nève m plis? Tout 2 ans de cela, Nina ap mande m pou m voye papye enpòtan mwen, papye m ba li pou l kapab kite m Ti Nino sou responsabilite m. M pa janm fè sa. Pa gen bagay ki sou kè m kounye a la, timoun yo. Pa gen bagay ki fè m mal konsa. Nan tout tan ou wè Nina kouche sou kabann lopital, l ap pase tray li l nan mizè l. Chak kon nou pale Nina di, Larèn voye papye w ban mwen non pou m ka mete Ti Nino sou non w Alejandro pou si yon bagay rive m. M toujou kwè nan tèt mwen anyen p ap rive tifi a. M konnen anpil nan nou. M ta swete lè m monte live demen, m gen plis nouvèl pou nou. Fanmi Nina yo ankò. Nimewo telefòn mwen se 404 840 89 46. Nou mèt rele m kòlèk kòl. Nou mèt ale nan yon kote teleko nenpòt kote di yon moun prete nou telefòn nou. Rele m kòlèk m ap pran apèl la. E nimewo m sou WhatsApp 404 840 89 46. Mèsi tout moun ki te gade. Mèsi anpil moun ki kenbe Alejandro nan lapriyè l, paske kounye a pou le moman l ap bezwen lapriyè l. So priye pou ti pitit gason n nan ki Almay kounye a petèt Bondye sèlman k konn sa k ap pase paske nou youn pa konnen. E ti pitit fi l lan k ap viv Sendomeng. Mezanmi, kenbe Nino nan lapriyè, ok? M ale timoun yo, demen si Dye ve, petèt, m ta swete lè m monte live m gen plis nouvèl, fanmi Nina yo, frè l lan, m p ap site non nan live lan. Nimewo telefòn mwen se 404 840 89 46 ou ka kontakte m. Sè l lan k ap viv nan peyi l, 404 840 89 46. Pitit li a k ap viv Sendomeng, 404 840 89 46. Alejandro m konnen w p ap tande w pa menm ka pale bon kreyòl podyab ou. Sa w konn nan bagay ayisyen. Men timoun yo, 404 840 89 46. M ap kite telefòn mwen ouvè tout sware a pou si yon apèl ta antre e m rele lopital lan, m rele Nina, m voye mesaj pou Nina sou WhatsApp, Nina li mesaj lan li jis pa reponn. M voye mesaj sou nimewo telefòn Nina. Yes. Mwen menm La Reine d'Haïti, m tèks telefòn Nina. Yes. M gen nimewo telefòn lopital lan. Kòm kounye a la tou li ta anpil an Allemagne, demen si Dye ve m ap fè anpil ankèt pou m konn sa k pase. Have a great day you guys. Pase yon bon sware. Kenbe Alejandro nan lapriyè nou. Bye guys. 46. M ap kite telefòn mwen ouvè tout sware a pou si yon apèl ta antre e m rele lopital lan, m rele Nina, m voye mesaj pou Nina sou WhatsApp, Nina li mesaj lan li jis pa reponn. M voye mesaj sou nimewo telefòn Nina. Yes. Mwen menm la reine d'Haïti, m tèks telefòn Nina. Yes. M gen nimewo telefòn lopital lan. Kòm kounye a la tou li ta anpil an Allemagne, demen si Dye ve m ap fè anpil ankèt pou m konn sa k pase. Have a great day you guys. Pase yon bon sware. Kenbe Alejandro nan lapriyè nou. Bye guys. M ta swete nou pa fè pati nan bèl mèvèy sa yo. Si nou vin ap kouri bri lanmò tifi a l pa mouri, M ap fè yo desann paj Nina. M ap repete sa ankò. Moun ki sou paj Nina Maïcha yo. Non m se La Reine d'Haïti, David Ashley. Si n ap patisipe nan bèl mèvèy k ap fèt sou Facebook la, sou do Nina, m ap fè yo desann paj Nina. Kwè m si nou vle. Paske nou tout k ap pale la, m poko janm wè yon fanmi Nina vin la vin pale. M poko wè ti sè Nina oubyen frè l vin la yo vin pale. M poko wè Nana Modèl vin la l vin pale. Men nou.